Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nan pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen vini avèk yon nouvo resèt pou nou, kote ke nou pral aprann prepare shampoo avèk jiwòf. Kisa w ap gen bezwen? W ap bezwen yon men jiwòf, w ap mete l tranpe nan yon vè oubyen nan yon po an kristal depi lavèy. W ap kite l byen repoze. Nan demen maten, w ap leve, w ap koule l. Answit, w ap pran nenpòt shampoo ke w abitye sèvi, w ap vide l dlo jiwòf la. Lè w fin koule l, w ap vide dlo jiwòf la nan shampoo an ke w abitye sèvi. Answit, w ap ajoute yon ti lwil doliv ladan, oubyen lwil zanmann, oubyen lwil kokoye, kèlkeswa lwil ou konn abitye sèvi. W ap sekwe l byen sekwe, epi shampoo la prè, ou kapab prepare l e ou kapab itilize l pou lave cheve w chak fwa ke ou vle. E nou tout nou deja konnen ki benefis jiwòf genyen pou cheve. Alò, tout abone m yo, tout moun k ap swiv tretman yo ke m toujou poste yo, nou konnen kisa jiwòf fè pou cheve, li anpeche cheve a kase, li ede cheve a grandi, li bay cheve a fòs, li bay cheve a volim, sitou pou moun ki fè alopesi. Sa vle di cheve nan tèt yo toujou ap tonbe. Donk, jiwòf se ideyal pou cheve w, pou kapab wè, jwenn yon pi bon rezilta, yon pi bon efè de pwodui an w ap itilize avèk li an, de melanj lan. Lave cheve w 2 a 3 fwa pa semèn. Konsa w ap kapab jwenn chanjman ke w gen bezwen an. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè nou.